Sa nou wè de afè maladi kowonaviris sa? Ki kòman nou panse maladi sa fè aktyalite nan moman? Bon, jan m wè maladi sa ye la vre, li va bay pwoblèm, bon, lemonn antye ap kriye de tout fason. Se yon bagay yo pa ka jwenn sa k rele solisyon. Tou senpleman bon. Nou rete, moun ki ka priye, priye. E se sa m ka di paske se Bondye ki ka di mo nan dosye sa. Wi, bèl lide. E ou menm frè Peter, kisa w wè? Bon, de kowonaviris sa a, se yon bagay tout moun pran egzajere pou le moman. Paske pa gen moute, pa gen desann. Sèlman nou reziye nou, bon. Se konsa l vini, nou oblije pran, nou aksepte sa paske men pou le moman, nou pa mal Ayiti pou le moman, bon, pa gen. Kounya tout fwontyè fèmen, ata, bon, ata anba raje ou te konn pase, gen anpil moun k ap moute Sendomeng pase anba raje, bon, ata anba raje pou le moman ou pa ka pase pou al Ayiti. Sèlman nou reziye nou, tout moun ki te koumanse, te konn ap priye lakay yo, toujou priye lakay yo, anpi Bondye ka rezoud tout pwoblèm. Se sèl sa mwen. Men, se konsa li dwa ye. Epi tou, n ap viv yon fason ki trèman difisil. Pase kote n ap viv. Tout bagay bloke, pa gen travay, pa gen manje pou manje menm, m santi bagay sa banm pwoblèm anpil. Non, si se pou travay la li, travay la difisil pou le moman, travay difisil, tout bagay bloke nèt. Ata Kòlmat, pou Kòlmat depi wè fè 5 è, tout bagay fèmen, pa gen moun ki ka pran lari a menm, polis, si polis jwenn ou deyò y ap arete w, bon ou oblije rete lakay ou, ben ou oblije fèmen lakay ou, sa pou fè ou oblije. Men, kounye a kisa moun ap fè? Se pa lagras pou n ap viv wi. Pa lagras. Gras paske pa gen ankò ti pa. Gen ankò. Wi, si yo bon. Paske Labib te di sa. Wi, se la, se pwofesi. La se pwofesi k ap akonpli. M ap kite nou. M ap toujou kite nou ak Bondye, mesye, paske Bondye ka rezoud yon bagay pou nou. Kounye a konsa nèg oblije kouri frè pa. Mesye! Mesye! Sa, sa, mesye! Sa k pase menm? Ko, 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 nay, ki manke mete men sou mwen. Dèyè a, wi, mesye. Ko, nay, mesye. Ki dèyè a, ko, nay, mesye. Papa.